Salut, salut, bonswa a tout moun k ap swiv nou sou Facebook, ki ka tande nou sou WhatsApp e osi YouTube. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Dimanch pase, nou te eseye fè lekti la, men te gen yon pwoblèm teknik, li pa t kapab monte. Nou espere ke dimanch sa, Bondye fè nou gras e li pèmèt tout bagay kapab sòti byen a la glwa de Dye. Non nou se Sè Michelle depi El Arenazo, Puerto Plata, Repiblik Dominikèn. Nou pral fè lekti pou ou an kreyòl sou menm leson dominikal nan Reyon Limyè. Nou kòmanse nan non Papa ak Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Nou di Senyè a mèsi paske l pèmèt nou wè yon twazyèm mwa nan mwa nan ane 2019 la ki se mwad mas. Nou genyen jodi dimanch 3 mas la ki se 62èm jou nan ane a e osi nevyèm dimanch. Nou gentan wè 9 dimanch e nou ta swete w fè efò ke tout 52 dimanch lan nou ta gen tout chans nou pou nou adore Bondye e al di l mèsi chak fwa yon semèn tèmine e yon nouvo kòmanse. Mèsi Seyè. Nou kòmanse li l konsa. Vizyon glwa ak enpyete pèp la. Vizyon glwa ak enpyete pèp la. Sa se swit leson de dimanch 24 la. Tit leson an di, Vizyon glwa ak enpyete pèp la. Lekti a, nou jwenn li se nan Ezekyèl, chapit 8 a 11. Tèks zò a, nou jwenn li se nan Ezekyèl, chapit 8, le vèsè 9. Rete kwè se vèsè premye a 11 yo t ap mete. Li di m konsa, Louvri pòt la antre gade tout kalite vye bagay derespektan moun sa yo ap fè la a. Ouvri pòt la antre, gade tout kalite vye bagay derespektan moun sa yo ap fè la. Entwodiksyon. Nou konnen Bondye pa mache ak moun k ap viv nan peche. Nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 13 nou li, Sa Bondye vle se santifikasyon nou. Malerezman, pèp Izrayèl la, pèp ke Bondye renmen an, ke Bondye te chwazi a te tonbe nan tout sa ki pa bon. Kòm konsekans jijman Bondye te tonbe sou yo. Bondye te kite lòt nasyon okipe yo, maltrete yo. Kote peche ye, glwa Bondye, prezans Bondye pa ka la. Bondye pa tolere peche, li pa jwe ak peche. Nan Ezekyèl 5, le vèsè 11 a 14, Bondye te pale konsa, Dèske nou sal tanp mwen an ak tout sòt zidòl ak abominasyon, m ap retire je m sou nou, m ap san pitye. Nan leson jodi a, nou pral wè 3 aksyon pi pase nan k ap enpyete pèp la. Premyeman, Bondye fè konsta avèk Ezekyèl. Dezyèmman, Bondye pase nan aksyon. Twazyèmman, glwa Bondye kite tanp lan. Anvan nou devlope pwen sa yo, ann wè kisa enpyete a daprè Bib la. Enpyete se mank respè, mank krent pou Bondye, se sa ki pa dwat devan Bondye. Anpil fwa nou konnen zidòl se sèlman yon bout siman, men nou konnen lè Bondye nan tan sa a, lè Bondye t ap di li yo sal tanp li a tout kalite malpwoprete epi zidòl, nòmalman yo te genyen tout imaj ke pèp Izrayèl te, nou kapab di, lè nou pale de imaj, nou pale de sa Bondye te voye yo eskilte, tankou zanj yo, epi lòt bagay li te voye yo eskilte, nou kapab al jwenn yo, se nan liv Levitik, lè yo t ap prepare tanp lan, lè l te voye Salomon al fè tout bagay yo, n ap wè tout detay li te voye fè yo. Se pa egzakteman de sa l ap pale, men se te bagay lòt nasyon yo, pèp Izrayèl te mete nan tanp lan epi yo t ap adore yo. Ann nou ale nan premye pwen leson an ki di, Bondye te fè yon konsta ak Ezekyèl. selon Ezekyèl chapit 8, vèsè 14 a 17. Bondye pran Ezekyèl nan yon vizyon, l al fè yon eta de lye avè l, l al montre l nan ki eta pèp la tonbe. Kòporèlman, Ezekyèl te Babilòn, men li wè Jerizalèm nan vizyon. Gen kat abominasyon pwofèt la ekri, men anvan nou pale de yo, ann wè kisa yon abominasyon ye. Yon abominasyon se yon choz oubyen yon aksyon ki ofanse gravman sa ki gen sans ak moralite, santiman relijye. Se yon bagay ki bay degoutans. Premyeman, abominasyon nou jwenn nan vèsè 3 a 6, se yon zidòl ki Manase te mete nan tanp lan, 2 Kwonik 33, vèsè 7. Sa pa t fè Bondye kontan. Glwa Bondye te ankò nan tanp lan, te ale lwen sanktyè a. Dezyèmman, abominasyon an, ki te avèk bèt k ap ranpe, reptil, bèt ki pa bon nou pou sakrifis. Se ansyen Izrayèl yo menm ki t ap fè kilt sa a. Bondye pa t kontan ditou. Twazyèm abominasyon an se te yon bann fanm ki t ap plenyen nan pye Tamouz ki te konsidere kòm dye rekòt pèp Fenizyen an, yon fo dye. Katriyèm abominasyon an se adorasyon solèy. Bagay sa yo pa t fè Bondye kontan. Jodi a tou, nan lavi nou, ann gade kisa ki pa fè Bondye kontan, ann kite yo, pou n ka wè glwa Bondye, pou n pa tonbe anba kòlè li. Dezyèm pwen. Bondye pase an aksyon. Bondye pase an aksyon, Ezekyèl 8, vèsè 17, chapit 9, 1 a 11. Rezon yo anpil pou jijman Bondye te rive. Nou konnen Bondye gen anpil pasyans, anpil lanmou, anpil mizerikòd. Men, sa pa anpeche l aji pafwa avèk fòs kont sa ki mal n ap fè. Nan vèsè 18 chapit 8 lan, nou jwenn anons jijman an. Nan chapit 9, 1 a 11, Bondye rele ajan destriksyon yo. Se yon gwoup sèt moun, sis zanj ki t ap frape sou lòd Bondye. Yo te frape tout moun ki pa t gen mak Bondye sou yo. Pa t gen moun pa. Jijman an te kòmanse nan tanp lan. Nan vèsè 9 la, nou jwenn rezon ki te pwovoke jijman an. Inikite a te anpil. Te gen anpil krim, anpil enjistis, anpil moun pa t kwè nan Bondye. Bondye te oblije fèmen je l sou yo. Glwa l pa t ka rete nan mitan yo. Anpil fwa, nou konn wè n ap soufri, men, konsa tou anpil fwa, enkredilite, vye espri enkredilite andisi kè nou, nou pa vle konprann sa Bondye vle montre nou. Men mwen menm ansanm avè w, lè nou wè n ap soufri twòp, nou fèt pou nou chèche èske nou pa genyen yon pwoblèm, nou pa genyen yon peche, nou pa t genyen yon, kòman nou kapab di, yon grenn zanno kay òfèv, pou nou kapab sòti anba soufrans epi pou Bondye kapab delivre nou. Bondye gran, li mizèrikòdye e li p ap repouse yon kè ki repanti. Yon kè ki imilye l, ki rekonèt li peche, Bondye p ap repouse l. Glwa a Dye. Twazyèm pwen. N ap antre nan twazyèm pwen an. N ap antre nan twazyèm pwen an pou ou ki di, glwa Bondye kite tanp lan. Sa se trè malere lè glwa Bondye kite yon zòn, kite yon lye, kite lavi w, kite fanmiy ou. Sa se trè trè malere, se pou nou fè anpil prekosyon pou glwa Bondye kapab toujou nan lavi nou. Alelouya. Nan chapit 10, vèsè 18, nou wè glwa Bondye te kite kote l te ye a pou l ale sou cheriben yo. Kilès cheriben yo ye? Se gadyen ki plase nan rantre jaden Edenn nan pou te anpeche premye paran nou yo retounen nan jaden an apre yo te fin peche. Se te ekspilsyon nan jaden an pou yo pa t jwenn pye bwa lavi a pou manje ankò. Anvan nou kontinye, n ap montre w imaj yo di ki se cheriben an. E nan imaj sa tou, n ap wè se lè nou al li kote nou te voye nan kòmansman, kote Bondye te voye fè tout preparasyon pou te mete liv lalwa e bwat kontra, kote l te voye pentire de cheriben yo, men imaj. Yo montre l konsa, men vrèman vre cheriben yo, yo toujou di yo menm yo genyen plis zèl yo. Labib di kòman yo fèt kantite. Men ou konnen lòm li pa kapab fè bagay la pafè, menm jan Bondye fè l, li parèt konsa. N ap kontinye. Glwa Bondye te pote nan cheriben yo. Bondye kondwi Ezekyèl nan vizyon li nan pati sid tanp lan, kote glwa Bondye te deplase pou l ale. Li te wè 25 moun, pami yo de chèf. 25 moun, pami yo de chèf. Jaazania ak Pelatia. Jaazania ak Pelatia. Nan lòt bib, yo gen dwa genyen lòt pwononsyasyon, men chak bib, plizyè fwa nan kreyòl la, yo mete tradiksyon an yon fason diferan. Bondye an enfòme pwofèt la ke chèf sa yo te bay move konsèy ak pèp la. Sòti nan mitan vil la, yon twazyèm fwa, glwa Bondye deplase. Li sòti nan mitan lavil la pou l ale sou montay Olivye yo, ki plase nan zòn oryan vil la. Lè glwa Bondye kite yon vil oubyen kite yon moun, se yon sitiyasyon grav. Tankou nou te di w nan kòmansman an, se yon sitiyasyon grav. Se yon bagay yon moun pa ta janm swete avèk yon lòt moun parèy ou, paske sa grav anpil lè laglwa Bondye kite w. Epi rezon ki ka fè li kite l se peche. Nou dwe pran pozisyon kont peche nan lavi nou pou glwa Bondye pa kite nou. Se sa nou kapab fè, pran pozisyon nan lavi nou kont peche pou laglwa Bondye pa kite nou. Tout glwa se pou ou, Senyè. Konklizyon. Mezanmi, ann fè efò pou n rete nan prezans Bondye anba glwa Bondye. Ann viv byen, ann fè efò ak kò nou, lespri nou pou n satisfè volonte Bondye. Leson an te anseye nou twa aksyon Bondye te poze sou tanp lan akoz peche pèp la. Li konstate, li pase an aksyon epi glwa li kite tanp lan. Se sa ki pase nan lavi nou. Bondye konstate lavi nou, li mezire l, li gade l, li analize l. Epi apre sa, ebyen, li pran, li pase an aksyon, se lè nou kòmanse wè kèk bagay diferan ap vini nan lavi nou, epi lè glwa l kite nou, nou san sipò. Sa pa vle di, si n ap sèvi Bondye, nou pa ka jwenn pwoblèm. Wi, nou ka jwenn pwoblèm. Men si w wè nan pwoblèm ou, ou san fòs Bondye, ou san pwoteksyon Bondye, Bondye pa sipòte w, ebyen konnen glwa l kite w, nou fèt pou nou revize nou rapidman epi mande Bondye gras pou li kapab gen pitye pou nou e pou l kapab ede nou sòti nan sa nou ye a. Anpil fwa se pa Bondye ki mete nou. Poukisa nou di se pa Bondye ki mete nou nan sa, se nou menm menm, se aksyon nou yo. Paske sa w plante, se li w ap rekòlte. Bondye se yon Dye ki jis. Li p ap manke sou pawòl li. Li di tè ak syèl la ap pase, men pawòl li ap rete la. Kisa sa vle di? Lè mwen menm mwen fè yon bagay, se pa Bondye ki fè m jwenn pwoblèm mwen fè a, sinon se rekonpans oubyen rekòlt sa m te plante a. Si w plante pitimi, kisa w ap tann pou rekòlte? Pitimi. Ou pa kapab plante pitimi pou w ap tann mayi. Ebyen, si w plante pitimi ou rekòlte pitimi, Bondye sipòte w, li ede w, li konpli pawòl ou, sa w plante a w rekòlte l. Men se pa Bondye ki voye pitimi nan jaden w, sinon w te plante l, ou rekòlte l. Ebyen, se konsa, lè nou fè sa ki pa bon, ebyen, nou jwenn yo konsekans peche a, se pa Bondye ki fè nou sa k pase a, sinon se konsekans sa nou fè a nou jwenn li. Evite pou sa pa rive w, paske Bib la di nou se tanp Sentespri a. Nou se tanp Sentespri a, se nan nou Lespri Bondye a abite. 1 Korentyen 3 vèsè 16. Peche ka fè Bondye kite nou, paske Bondye pa rete kote ki gen peche. 1 Korentyen 3, le vèsè 17. Se la nou tèmine lekti la pou ou aswè a. Nou swete ou va kapab jwenn yon bon pwofi ladan l. Nou p ap kontinye paske nèt la gen yon ti jan an pwoblèm pou jodi a. Nou pa vle pou videyo a kanpe. Nou prefere kanpe l konsa e ou kapab disfrute l à la gloire de Dieu. Pase bòn nwit, rete toujou branche, toujou sonje revize videyo sa yo sou YouTube tou, w ap jwenn lekti pawòl Bondye a an espanyòl e osi an kreyòl. Pase bòn nwit, se te Sè Michelle. Ciao, ciao.